Ki moun sa? Sè mwen wi. Vini non, pa gen moun avè w? Non. Ou mèt vini. Bonswa mesye. Bonswa. Kouman w ye? Mwen byen, ou menm? Kanmenm, m la m ap lite gras a Dye. Ok. W ap pran anvlòp? Wi, m avè anvlòp an mwen, paske ou konnen m poze kandida, m vin kote w pou prete m yon ti mwayen. Ok mesye. E konbyen kòb ou gen bezwen? M bezwen yon 100 milyon, sa w ka ban mwen pou m ka degaje mwen, pou m fè kanpay an. Ok, ok. E dokiman ke w ap bezwen pou jwenn kòb sa, w ap bezwen papye kay, papye tè. Bon, papye kay an m te genyen an, li te kraze nan 12 janvye. Sa vle di, depi m desann Ayiti, m dòmi nan otèl. Hein? Sa vle di, yon ti kal kòb m genyen, li nan bank an Swis. M pa konn si w ka ede mwen. Bon, e etanke yon sitwayen, ou vini pou al prezidan, nou pa gen pwoblèm, nou vle ede w. Sòf ke, nou, bon, nou pa gen pwoblèm non. E n ap chèche mwayen pou n ede w. O non, mesye, o non, ou pa ka mèt sou biwo a, se biwo m travay, se la m travay. Ah, e pa fòt a mwen, sa vle di ou konnen fò m mete pye m yon kote tou. Non, sètadi ke si m te gen yon moun la, m t ap sòti w an devan. Ou ka sòti w an, pa gen bagay sa non, lè m prezidan m ap mete w minis, epi tout bagay fini. M ka konprann, paske se mwen k ap ede w, w ap oblije mete m chèf tou. Wi, sa vle di e konsa l ye, sa vle di sa w envesti a fò w tire l avan ti pèp la jwenn tou. Ebyen pa gen pwoblèm, bòn chans, sòf ke espere nou n ap ede w. Sa vle di w ap ede m, w ap prete m kòb la pou m al fè kanpay an. Wi, n ap ede w. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok. E ki enterè menm ou gentan genyen konsa e pou w pral prezidan? Mwen sa vle di de pach an wè blanch, sa vle di se prete m ap prete, e lè m prezidan an m a remèt. Ah non, pelo gen de moun dèfwa lè yo kandida yo pale a moun byen epi pèp la voye yo moute epi lè yo vin prezidan e se bous yo se fra yo madanm pitit yo konnen fè pwogrè pou yo rich pèp la. Ah ben tou nòmal wi, si m prete nan men w la èske lè m prezidan w ap mande m lajan an? W ap ban mwen komokyèl men fò w ede pèp la tou. Ah ben se tou nòmal se pou ti pèp la tann mwen e pèp la se gratis li te ban mwen ou se prete w prete w. Pandansetan pèp la pral ede w. M ap ede, m ap ede, m ap ede pèp la, ede w, ede w, m ap ede pèp la, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Apre jodi a, 2022, m asire prezidan. Mwen telefòn sa la, ti kòb m ap ba ou an, menm achte m p ap ka achte l. Ou mande m twò piti lajan. Bon. Tout se kòb? Tout se lajan nèt. Se pa lajan w bezwen? Wi. Ou wè se nan biwo m vin pran lajan wi? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. A pa gen pwoblèm. Ok pè cheri. Pè cheri prezidan. W ap siyen la pou nou? Oh, fò m siyen tou? Wi, fò w siyen, e lajan, e lajan. Ah ben ok, kòm m pa konn li, m ap pran kwa. Pa gen pwoblèm pè cheri. Ah ben pa gen pwoblèm non. N ale. Ebyen, m ap swete w bon kouraj. Ah ben pa gen pwoblèm, bòn chans. M ap ede w fè kanpay la. Ah wi, pa gen pwoblèm. Ok pè cheri. Ou minis. Gade pè cheri pral prezidan.